Lizay tout moun epi onè respè lasosyete nan lakou gratitid. 71 lane konpa ou 69 lane ou 70 lane, men antouka n ap komemore 71 lane konpa e nan fon flashback sou yon lapawoli Maestro Dener Ceïde an 2025. Bòn ekout e bòn komemorasyon 71 lane konpa. Premyèman, anvan nou, si n ap pale de konpa dirèk, fò nou respekte papa konpa, manman konpa. Konpa pa annik rete li eklate pou kont li. Konpa a se yon pwodui derive de mereng, de chanson, de mereng lan, de twoubadou, de chanson kreyòl, de mizik tradisyonèl, mizik fòlklorik, e tout dividal enfliyans ke esklav espanyòl, anglè, e tout moun ki konstitiye sa w rele Ayisyen, se pitit sa yo ke konpa ye, konpa ye. Sa vle di, e m on ti jan, e kòm m ta di sa, gen mixed feeling ke nou pale de konpa, pitit la, men nou pa pale de papa a manman. Avèk tout kòd fanmi ki jenere konpa. Se sa m di a. Paske se yon motif, se yon ansanm de istwa, se yon ansanm de emosyon, se yon ansanm de, se tout yon ansanm ki kreye konpa dirèk, e konpa dirèk la, se yon bagay ki, se yon melanj, se pa yon bagay ki just rete li statik, this is konpa, epi l annik rete l boum, Nemours Jean Baptiste annik rete yon jou l di yo m kreye konpa. E tout lè m ap gade, m pale avèk, pa egzanp, e de regrete memwa, m ap salye memwa li, yon gran aranjè, yon gran mizisyen ki pati, e jodi a k rele Jean Jean Pierre, nou te konn pale, m poze l anpil kesyon, e apwòch li kòm yon ansiklopedi de konpa dirèk oubyen de mizik ayisyèn, pou m di. Se te yon apwòch evolitiv, sa vle di, nèg yo pa annik rete yo kreye konpa, se au fur et à mesure y ap vini avèk des éléments, éléments, éléments ki vin abouti a konpa ke nou gen jodi a la. E, alò pou reponn kesyon an, e mwen panse ke gen, sipoze gen yon onè, sipoze bay onè e merit avèk tout lansanm, l'ensemble de la musique haïtienne, tout jan yo, e ki abouti avèk sa yo rele e konpa jodi a. Apwòch pa m nan enpe diferan paske mwen rete kwè ke mizisyen an gen, antanke atis, konpozitè, aranjè, pèfòmè, nou fè pati pa n nan. Men, tout peyi sa yo ou wè ki gen des artistes k ap emèje, Ministè de la Culture travay avèk yo. E nou pa ka fonksyone singleton. Mwen sèten, konvenki ke nou gen ase de bagaj mizikal pou nou fè nenpòt ki show e ki ka emèveye nenpòt ki lòt kominote. E paske mwen menm mwen fè eksperyans pa egzanp ak Tabou Combo. Lè mwen te konn al jwe nan Tabou Combo, se kòmsi m ta di w, pa egzanp m fè yon eksperyans Panama, m ap pran yon ti anekdòt. Pou mwen menm pa t gen diferans ant Tabou Combo avèk nenpòt ki gwoup popilè panameyen. Se pa yon pwoblèm de content, de contenu ke nou gen. Se yon pwoblèm de structure. E fòk gon politik pou sa. Donk gouvèneman an ki pou travay avèk atis yo. Se menm jan avèk Kassav. Kassav, se pa t kòmsi m ta di w Kassav te gen tout sibvansyon nan men ministè de la kilti, men l te gen yon pakèt atou nan men l ke leta te ba li tou kòm sipò. Dezyèmman, mwen panse ke if we talking about numbers, depi sa n ap fè a nou fè l byen, nou fè l byen. Sa vle di gen de spektak ke nou ka òganize. M ap pale de pwomotè yo sitou, Gen de show ke nou ka òganize ant mizisyen e pwomotè. M panse ke nou ka enfliyanse nenpòt ki kominote. Si pa egzanp, ou vini la, ou fè yon konsè, yon show, yon spektak ki fè 30 000 moun, ou fè sa 5 fwa ou 6 fwa Ozetazini, pa gen ankenn labèl k ap fèmen sou sa. Men fòk bagay yo fèt nan yon estanda. Nan yon estanda. Sa vle di show a fèt lè etranje oubyen lòt moun ap gade pou yo wè ke premyèman gen yon revni, dezyèmman, paske n ap viv nan yon kominote, nan yon mond kapitalis, alò nan yon blòk kapitalis. Si gen yon revni, y ap enterese vin envesti ladan l. E sa n ap fè a, se yon estanda kote ke o nivo atistik, li gen yon bagay l ap pote bay mizik la. Paske youn nan bagay ki fè, pou mwen menm, selon ti eksperyans ke m fè avèk etranje, se pa etranje a ba w respè lè l wè w kontribye a mizik, pa lè l wè w ap kopye. Nijeryen an p ap janm aksepte w vin ka lekòl nan peyi l la. Retire sa nan tèt ou. Nou klè sou sa. Ameriken an p ap janm aksepte ke w vini la, w vin jwe rock and roll, e pou l ap, li ka gen one in a million ki pase. Ok. Men, ou p ap ka anvayi mache l. Men lè w vini a yon bagay kote w kontribye a mizik. Mizik. Li di moun sa yo ap pote yon bagay ki diferan men ki gen yon estati, ki gen yon nivo dekselans. Ou kontribye a mizik epi ou gen yon following, tout moun ap obeyi. Bon, ankò, lè w pale de idantite konpa, se yon apwòch trè sibjektiv. Ok. Paske nou tout p ap janm dakò avèk idantite konpa. Jan m di w la, konpa 1957 la, 58, 60, se pa li ki te la an 70, 80, sa k vin an 80 pa li ki la an 90, rive jiska jodi a la. Se yon cheminman evolitif ke li ye, li pa statik. Sa vle di, li chanje avèk le tan, avèk sitiyasyon politik, sitiyasyon, tout jan lòt kilti, lòt enfliyans ap vini, ap anvayi peyi, sitiyasyon ekonomik. Sa vle di, pou mwen menm, lè w pale de, kòman m ta ka di, M gen yon ti pwoblèm avèk kenbe yon idantite konpa. Paske gen de nèg mwen konnen ki ap fè konpa ke Ayisyen pa reyalize ke y ap fè konpa. Ok. Yo pa twouve ke l konpa ase. Gen moun ki panse ke Magnum Band pa yon djaz ki jwe ase de konpa. Pou mwen, se yon, li gen yon lòt apwòch. E l ap jwe konpa. Wè. Lè w gade Zèklè, l ap jwe konpa. Se yon lòt konpa ki gen yon lòt enfliyans kote amoni yo diferan, teksti sonò yo diferan. Lè w gen, pa egzanp, System Band ki gen yon konsèp big band, lè w gen Tabou Combo ki gen yon lòt konsèp de funky e de hip hop e tout sa. So, idantite konpa a, se yon bagay ki sibjektif, nou pa ka di l li kare, pa egzanp, depi gen tanbou k ap jwe, depi gen gong k ap jwe, depi senbal ap kale. Dabò, senbal se yon bagay ki vini jis aprè nan konpa. Ou konprann sa m ap di w? So, gon pakèt, m ap salye, pa egzanp, youn nan nèg ki ale jodi a la, ki se Richard Duroseau, ki se youn nan mastermind konpa a, kreye estil, kòm ta di yon seri de mouvman nan konpa a. Se youn nan architèk de tout bèl mouvman ou wè ki fè n ap jwe konpa, sitou nan van, nan akòdeyon e tou sa. Ou pa ka di ke w pral fè, ou pral, kòman m ta di sa, ou pral pèdi idantite, se akomode pou akomode w, fò w kreyatif e otantik avèk kadans ki vini ak konpa, kadans ki vini nan ou a menm. Paske konpa, yon moun k ap jwe konpa, l pa kale senbal, pa egzanp. Lè w di koupe kloure, gen senbal. Se yon lòt motif, se yon lòt mouvman k ap jwe. So, m panse ke konpa, se kòmsi m ta di w se yon sòs ki gen yon pakèt flevè ladan l. Ou pa ka di kòmsi m ta di w pral denatire l vrèman. Si w di w ap denatire l, se si w al jwe, pa egzanp, sa m wè k ap fèt jodi a, e n ap jwe afrobeat, e pifò mizik k ap fèt kounye a nan jenès la, se yo gen tandans al rejwenn afrobeat, yo gen tandans al rejwenn yon jan ki pa pou nou. Ann di pa pou nou, kòmsi ki nou lese n enfliyanse pa li, pa jan de mizik e petèt afrobeat la twòp. Men pou mwen menm, fòk nou konn kòman pou nou adapte nou avèk evolisyon son yo, teknoloji a, epi kite n ale pou konpa epanouyi paske l ap toujou chanje fòm, se le fon ki enpòtan. Écoute, ban m di nou yon bagay. Ban m di nou yon bagay. Nenpòt. Du choc des idées jaillit la lumière. E gen 4 pwodisè la. Sa vle di, si nou 4 kolabore sensèman, san ego, mwen garanti w ap gen yon bagay ekstwòdinè ki sòti. Sa vle di se kolaborasyon.